Wè la, man. Gade, man, gade sa, man. Ou wè tankou la, man. Wè la, yo di, man. La, m te sipoze bay a laj mwen ye la, man. M a laj de 25 an sou tèt mwen, man. M te sipoze sou ti machin mwen la, m ap bri a wè sezi, man. 25 ou genyen, man. Ou pa 27? Ou pa grandi? 27. 27, man. 29. Oh. 29. Oh, mesye, pa t gen la. Pa t gen la lòt. Gade, gade, gade. Se, gade yon nèg. W ap sot pase mwen, mesye. Tande, tande, tande. Ou pa vin bay manti la, non, bèt. Ah, ki bagay manti sa? Yon bagay ki rive m avanyè tou, wi, man. Avanyè, men, pandan m ap pale a yon blòdè m menm, nan telefòn menm. Pandan m ap pale ansanm a misye kwa, m tande yon mesaj ki moute sou telefòn nan. Gen yon manzè voye yon mesaj ban mwen menm. Sa ki di? Kounye a, pandan m ap pale a misye. Tande, li di w l ansent? Non, monchè. M tande misye vale saliv li. Apèl la tou koupe menm. Sa gen. Lè m apèl la tou koupe kwa, m pa wè mesaj la si moute si desann non. Manjèt! Non men, piga e bagay sa k rive m avanyè a menm. Kisa l ye la? Monchè, m pa ka di w. Ou sonje a kiyès ou t ap pale a menm? Non. Bon, si w te sonje yon lòt bagay, m pa kache di w menm. Bagay terib nèt wi menn. Jiska prezan e mwen ki te ba li menn. Jiska prezan SMS la anndan m wi. L anndan w menm. N ale bay. M te di w pa vin bay manti la, vin ouvè kò w.